fè plis pandan ke ou Giyàn? Ann ale. Ki travay ou wè Ayisyen plis fè pandan ou nan peyi Giyàn? Travay? Men, Ayisyen, depi Ayisyen an pa gen papye, si l gen kolòn, li nan bèt mason, ou konprann? Si l gen kolòn. Men e si l gen papye? Ah, e si l gen papye? Si Ayisyen gen papye, li pa pral nan mason pou ou, non. Ou konprann? Depi l... Men ann wè lòt travay yo. Ann wè lòt travay. Èske se nan makèt? Èske se nan lekòl? Èske se, m pa konnen, nan magazen, nan shop? Nan kisa ou wè lòt Ayisyen yo travay? Depi Ayisyen gen papye, isi a la, ou save se Chinwa ki gen tout magazen isi. Bon, se sa fè m ap antre ansanm avè w la. Ou wè m t ap pale de biznis, èske Ayisyen fè biznis, èske, m bezwen wè an tèm de, kòmsi de kapasite, an tèm de valè, kisa ke nou posede, kisa ke nou genyen, sètadi kisa ke nou pote, kisa ke nou pran, kisa ke nou fè tou, pandan ke n al nan lòt peyi yo tou. La ou gentan montre m ke kòmsi mache a dans le sens de envestisè, kòmsi Lachin, Chinwa yo, li pran nan lakou a. Tout magazen, se Chinwa ki gen magazen isi. Se Chinwa, tout magazen isit. Pa gen, m p ap ba w manti baz, pa gen Giyanè ki gen magazen isit. Se Chinwa, tout kote ou pase se Chinwa. Nenpòt Ayisyen ki Giyàn ka di w sa. Se Chinwa ki gen tout magazen, ki gen tout, ou konprann? Tout gwo magazen yo se Chinwa ki gen yo. Men, pandan m ap di w sa, Ayisyen ki la lontan, gen gwo biznis osi, ou konprann? Gen gwo biznis, gen gwo biznis. M p ap ba w manti, gen Ayisyen ki la, ki gen bagay nan men yo, ki gen gwo biznis. Men tankou lè w ap pale de magazen, tankou bèt pou moun achte, se on peyi se Chinwa ki envesti plis la. Se Chinwa ki gen tout gwo magazen. Nan sans sa la, pou n klè a tèt nou, nan sans sa la, kòmsi Chinwa bat tout nasyon ki nan zòn Amerik Santral la, wi. Se kòmsi Chinwa yo trè entèlijan, wi, jan m Vwala, vwala. Menm Sirinam osi. Bon, m p ap ba w manti, m fè yon mwa Sirinam. Menm Sirinam, Chinwa ki gen tout magazen Sirinam. Konprann? Sirinam ki la. Ou konn sa k fè m mal nan sa w ap di a? Ou konn sa k fè m mal nan sa w ap di a, menn? Chak drapo Ayiti ke m chwazi achte, menn, ou konn kisa m wè k make ladann, menn? Made in China. Sètadi ke drapo Ayiti a, se Chinwa k fè l, menn. Vwala, vwala. Sa montre m ke Chinwa yo vrèman, yo pran mond lan, menn. Men wi. Sa montre m ke nou menm, nou gen pou n leve pye nou anpil antanke Ayisyen lè nou ale nan lòt peyi tou, pou n ka konn kòman pou n envesti, pou n konn kòman ke pou n sòti tèt nou. Sèl sa fè m anpil plezi, menn, m ap pale ansanm avè w, e ou pale ak tout kè w, menn. E ou di bagay yo, jan ke li menm li ye a, menn. Nou pa gen manti, nou pa gen manti nou ka, nou pa gen manti nou ka bay, nou pa gen manti nou ka bay. Ki, ou ka santi ke nou gen anpil travay antanke jèn Ayisyen, menn, si nou pral nan lòt peyi pou n konn a ki vizyon ke n prale. Paske Iberman ke m te konnen an Ayiti a, patnè, se yon nèg ki te vag, rilaks, men nèg ke m ap pale jounen jodi a, m wè se yon nèg ki responsab, se yon nèg ki konprann lavi, se yon nèg ki gen yon lòt refleksyon, se yon nèg ki Nou fè eksperyans, vwala, nou fè eksperyans, wi. Nou fè eksperyans, bon. Gen bèt ou veki, ou konprann, se yon lòt vi, paske gen de, lè w te nan peyi w, bon, lè w te nan peyi w, ou sa w ka fè? Ou kaz manman w, ou kaz fanmi w, ou konprann, ou alèz, ou trankil. Men lè w pati, baz, se yon lòt bèt, wi. Bagay yo, bagay yo Monchè, m felisite w, bro. Mèsi, man. Mèsi anpil paske ou reponn avèk envitasyon an aswè a. Anpil plezi, m kontan anpil, man. E nou pale anpil bagay, e ou bay anpil verite tou, man. Men, èske Ayisyen pa menm, m konn Ayisyen fè cheve anpil. Èske ou pa menm yon barbershop, ou pa jwenn Ayisyen gen lòt bò a? Wi. Oh, Ayisyen gen bokou Ayisyen ki gen sa. Gen bokou Ayisyen ki gen barbershop. Ok, nou gon bagay kanmenm. Nou gon bagay kanmenm. E pa sèl barbershop, gen pifò mezon transfè ki gen, se, pifò mezon transfè, se Ayisyen ki gen yo. Ayisyen gen bokou bèt laba. Ok. Mezon transfè. Ok, ok. E pa sèl barbershop. Konprann? Ok. Gen mezon transfè. Ya, ya, ya. Se Ayisyen ke Dominiken ki gen plis sa laba. Mezon transfè, barbershop, ki lòt biznis Ayisyen gen ankò? Gen Ayisyen, gen Chinwa, tankou yo ka aple l Chinwa Ayisyen. Konprann? Ok. Gen Ayisyen ki gen, isit nou, Ayiti nou ka di l magazen. Men isit yo ka di l, kwa, sa, ou save yo di chinwa, yo ka di chinwa ayisyen. Ann gade sa la kounya. E ant chinwa e ayisyen, la e bagay rilaks nèt, ant chinwa e ayisyen, kiyès ou wè kòmsi k fè bal, plezi, ti plezi yo plis e lòt bò a? Kòman, plezi? Ant chinwa e ayisyen e lòt nasyon yo, ki nasyon kòmsi ou wè k fè plis, kòmsi djaz vin jwe, bal, mizik, bagay sa yo? Ki nasyon k fè bagay sa yo plis lòt bò a? Ah, nou menm ayisyen. Devan, devan, devan bal, ah! E pa de, pa de bèt kowona la, ayisyen pa, men chak mwa gon djaz, gon djaz ayisyen ki vini Lagiyàn. Chak mwa. Èske nou konprann bagay yo? Èske nou konprann bagay yo? Pandan kowona la pa gen djaz. Men chak mwa, si w pa jwenn Nu Look, ou jwenn Disip, ou jwenn Klass. Konprann? Dèfwa yo pran rapè, yo pran Fantom, yo pran Izolan, yo pran Roody, yo pran tout. Chak mwa gen yon djaz ki vini, avan te gen maladi a. Men èske w wè chinwa yo, kòmsi konn wè djaz chinwa ap antre, djaz Lachin ap antre, djaz Repiblik Dominikèn ap antre? Pa gen sa, pa gen djaz chinwa. Pa gen djaz chinwa. Èske w konprann? Èske w konprann? Èske w konprann? Èske w konprann sa n ap wè a la? Mwen m konprann sa w di a, men pa gen djaz chinwa. Ayisyen yo plis pran plezi olye yo ta envesti pou yo avanse. Lè w fè yon bal, lè w fè yon bal ayisyen baz, m p ap ba w manti. Pwomotè a pa ka pèdi lajan l paske tèlman gen ayisyen, konprann ayisyen kontan sa. Ale nan bal laba, konprann, ale nan bal, bal la, ou fè lajan w lan. Chak mwa gen yon djaz ki antre, gwo djaz. Gwo djaz. Chak mwa. E pandan maladi a la, sa fè yon bese. E se nivo sa m vle Ayisyen yo panse, Ayisyen chanje mantalite nou, Ayisyen, jodi a brother, m ale nan, mwen oblije e m kwaze yon ti makèt ayisyen, m tèlman kontan menn, sa fè m plezi pou m wè tout ti pwodui ayisyen yo ladan menn, e li di m se premye ti makèt ayisyen genyen ki nan zòn nan, paske nèg yo, yo vini, yo pa sou depan, yo pa sou envesti, yo plis wè de ti jèn, tout moun, ki sa l t ap ye? Bon, dènye mo m te ka di kolòn, bon, tout ayisyen ki panse lè w pati, tankou, konprann, menm sa te nan tèt mwen osi, tankou se lavi dous, tout bèt bon, konprann, m ka di yo reflechi. Reflechi avan w envesti yon lajan, ou konprann, pou pati, bon, pou di ou pral vini, ou panse ou pral pati lavi dous. Pa gen sa. Serye kolòn, ou konprann? Pa panse ou pral pati lavi dous. Reflechi avan. Ou konprann, reflechi avan, epi tou, menm ke m save, sa nan lide tout jèn ki Ayiti, sa nan lide yo. Mwen osi, sa nan lide m. Konprann? Pa panse ou wè tankou m p ap ba w manti, aprezan la, m gen dwa pa gen pwoblèm yon bagay. Men pa panse ou pral vini ou menm, ou pral vin jwenn lavi dous konsa osi, konprann? Lavi m pa dous. M ka ba w konsèy. Panse, panse kòman w ka pati, kòman w ka. Konprann sa m di w la? Lavi pati pa dous. Lavi pati pa dous, baz. Pa panse ou wè yon lòt reyisi konsa, ou wè yon lòt rive, li rive konsa pou panse ou pral di ke m pral Chili, m pral Brezil, m pral Eta, nenpòt peyi, m pral pase lavi dous. Pa gen sa. Reflechi avan w pati. Panse lè w pati, panse lè w pati ou pral vin nan yon konba tou. Ou pral reviv yon lòt vi, ou pral viv yon lòt konba. Menm, Mèsi, brother. Mèsi. Menm ke se manman w, se papa w ki te antre w, ou nan konba. Mèsi kolòn. Ou nan konba. Ou nan konba. Monchè, mèsi patizan pa yon konba ke ou menm ou prale, se pa yon pye bwa k pral tonbe epi lajan. E Ayisyen yo tou, n al nan peyi moun yo, n ale pou n al travay, n ale pou n al reyalize yon seri de bagay. Nou pran plezi twòp. Ou ka tande sa misye di la, prèske chak wikenn, Ayisyen se danse, pandansetan Chinwa li menm l ap envesti. Fòk nou wè demen nou tou. Fòk nou panse gade, hey, mwen la, m ap travay pou 5 an, oubyen m ap travay pou 10 an, epi lòt 10 an pou m kreye yon bagay tou. Chinwa yo vini, yo pran mache yo prèske tout kote. Sa k fè m pi gwo mal, m di w, a chak drapo ayisyen m ta renmen achte, ou wè l make Made in China. Kòm m ka pral pale avèk yon lòt nasyon, man, pou m prezante l drapo a, epi tou.